E, ya, donk, mwen panse nou ansanm avèk PDG Guichard e nou ansanm avèk nou, youn nan manm jiri yo, nou kapab di se pa tout ki la. Nou ta sipoze genyen 3 manm jiri ki ansanm avèk nou, e plis PDG Guichard ki ansanm avèk nou tou. Donk, gen yon ti kontraryete tou piti, nou pa avèk tout manm jiri yo, men nou salye nou, mesye, kòman nou ye? Bon, nou anfòm. Guichard, anfòm, mwen santi m trè kontan. Ok, fè yon ti pale pi fò pou nou paske ou konnen staff son an pou yo kapab jere sa pou nou. Ya, bon, mwen santi m anfòm, mwen trè kontan paske mwen la jodi a antanke PDG Guichard Stars. Ok. Mwen santi mwen byen, kontan anpil. Ok, ok, nou kontan sa. E Mesye Alexis? Ok, pa gen pwoblèm. Ok, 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 ok. Donk, nou kontan sa paske mesye yo vrèman anfòm, vrèman anfòm e m wè sa sou vizaj nou. E sa fè m plezi tou, sa fè m plezi. Premye kesyon m gen pou nou, kiyès li ta dwe ye? Fò w gade, pou m wè kiyès kesyon an ta dwe ye. Verifye mwen la. M ta dwe an afè ansanm avèk PDG nou Guichard, PDG nou Guichard. E premye kesyon an se pou ou. PDG Guichard, nou aprann ke ou gen yon.